Nou se eritaj nan je tout popilasyon an. Nou eklere yo. Nou briye kou solèy. Nou rive pi lwen. Nou bay bon jan direksyon. Chak jou, nou ap travay pou n amelyore enfòmasyon nou yo. Nan mete bon jan emisyon pou w ka di nou se tenò tout lòt yo. Nou kontinye ap grandi 103,5 fwa plis. Nou rete yon zouti enpòtan nan je tout pèp la. Nou se Radyo Tele Clave. Frekans nou se 103,5 FM Stereo. Pa vire bouton an. Pou jounen w byen kòmanse, ou bezwen tande sa k ap anrichi lespri w. Ou dwe jwenn konsèy k ap ede w ret an sante. Le sport est au rendez-vous avec Ti Koze Spò, les règles de bonne manière, analyse sur les faits marquants de l'actualité. Alò, ou dwe tande Tas Kafe, yon emisyon ki fèt pou ou menm menm. Jodi partage, on partage avec nos auditeurs fidèles. Silvio Barthelmy fait le point, Jasmine Julot, notre Gigi, mène la danse. Ruben Oscar temporise la balle, James Stevens pour toutes les bonnes précisions. Tas Kafe sur le 103.5 FM Radio Clave, lundi au vendredi, 8h, 10h AM. Mwen se Naëla Théodore, mwen pa tande lòt radyo ke Radyo Clave 103.5. Leve maten an m fatige, men m sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho, li pral fè bon byen. Leve maten an m fatige, men m sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho, li pral fè bon byen. Moun. Jodi a se vandredi 22 out. E nou kontan pou nou la avèk ou maten an pou nou vin prezante w dezyèm soti emisyon Tas Kafe maten an. E pa bliye ranje ti chèz ba w. Rete kote ou ye a byen konfòtab. Maten an vin pote yon bèl emisyon pou ou. Kòm toujou. N ap salye ou menm ki centre-ville, ou menm ki Tozen, ou menm ki setyèm seksyon Fwoche, swa Lakil, oubyen ou menm ki nan zòn vrèman Dano, ou menm ki zòn, ki zòn ankò ki gen la? Ikondo 1, Ikondo 2, e ou menm ki Tayino, Kapyon, Nou salye w e nou kontan ou avèk nou maten an e n ap pwofite salye Stefano ki la avèk nou. N ap di Stefano bonjou e nou kontan genyen w avèk nou maten an. Bonjou Silvio e bonjou e tout moun e ki deja e branche radyo a, ki deja anba live Facebook la. Yon gwo bonjou pou menm, gwo bonjou avèk PDG nou k ap asire tout manèv teknik yo ki pèmèt nou kapab live sou Facebook, kapab ap gade nou e tande nou tou an menm tan. Nou di moun yo byenvini deja, e bon tas kafe. Jodi a se vandredi, e jan w sot di l la, se tèt wikenn. Nou pral gade pou n wè si n ta kapab pote yon bèl emisyon pou moun yo. Wi, yon bèl emisyon, e nou espere sa, e nou espere moun yo patisipe avèk nou, paske emisyon l pa ka fèt san yo. E pa bliye, si w vle patisipe nan emisyon, kapab e voye yon SMS oubyen bay yon apèl nan 34 01 87 16, 34 01 87 16. Nimewo sa kapab bay yon mesaj oubyen yon apèl dirèk. Tout moun 103.5 yo sitou. Ou menm ki sou Facebook, w kapab tape Radio Télé Clave e w ap jwenn emisyon live aktyèlman la sou platfòm Facebook la. E ou menm ki pa t gentan tande emisyon an, ou ka gen chans retande li ankò imedyatman lè emisyon an fini sou paj Radio Télé Clave la. E kòm nou konnen deja, e nou pral moute drapo nou, epi apre drapo a, nou pral pran tan pou nou tande yon mizik evanjelik, istwa pou nou beni nanm nou. Widnael ki te pote pou nou anyen pa plis pase Bondye sa. Anyen pa ka rivalize avèk Bondye sa. E n ap pran tan pou nou salye Lubens Oscar ki la avèk nou maten an. E ki vin pase yon ti tan avèk nou nan emisyon Tas Kafe. Bonjou Lubens. Bonjou Silvio, bonjou Pachou, bonjou PDG, bonjou avèk tout fidèl oditè ak oditris emisyon Tas Kafe. Se yon plezi pou nou la jodi. Bon, se yon plezi pou nou la jodi a. E maten an se dezyèm soti nou pou semèn nan. E maten an nou pral pran tan nou tou, nou pral fè yon emisyon ki enpe sansib. E lè m di enpe sansib paske nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan men ki vrèman twouble oubyen, kòman m ta di sa, ki daktyalite men ki ta sipoze touche sansibilite chak moun, chak jèn, donk chak dirijan, chak moun k ap dirije peyi sa pou di tèt yo ki bò yo prale avèk peyi sa. E maten an n ap pran tan nou pou nou kapab pran, w ap li refleksyon pou nou, Stephano, oubyen? E refleksyon nou pou maten an, li vini konsa. Se de Kofi Annan. Une société qui se coupe de sa jeunesse se coupe de sa propre survie. Une société qui se coupe de sa jeunesse se coupe de sa propre survie. Se de Kofi Annan e ke refleksyon nou vini pou maten. Ebyen, n pral pran tan pou n tande yon mizik BIC ki titre Yon ti kalkile. Donk, pral pran tan nou pou n tande, apre n ap vin kòmante refleksyon nou maten an. Men m sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho e li k pral remonte m. Wi, nou tounen avèk ou, medam, mesye, se te avèk nou BIC ki te pote pou nou on ti kalkile. Donk, mizik sa yo ki rete yon klasik nan anal mizik ayisyèn nan. E mizik sa yo pale nou pakèt reyalite. E malerezman, donk, ke n ap viv e on bon ti tan sa, men ou ta di nou menm antank Ayisyen nou gen pwoblèm konsyans. Alò, lòm ayisyen an swa, kòm si w ta di yo gen pwoblèm konsyans. Donk, n pale de lòm ayisyen, n ap pale de espesifikman e moun ki plase pou dirije nou yo. Ou ta di yo gen pwoblèm konsyans. Plis pase 100 lane, yon peyi ap mal mache, donk pèsonn pa ka di stop, donk nou gon lòt jan nou dwe fè bagay yo. Enben, n ap pwofite okazyon sa pou nou rantre nan refleksyon nou maten an ki di, une société qui se coupe de sa jeunesse se coupe de sa propre survie. E se yon refleksyon de Kofi Annan. Donk, yon trè bèl refleksyon, donk, ki pale de la jenès e ki se yon bagay ki ase fò jounen jodi an e ki ta dwe sant tout peyi ki vle fonksyone, tout peyi ki vle panse chanjman, tout peyi ki panse ke nan 20, 25 an, yo ka yon sijè de devlopman nan mond lan. Mesye, kisa n panse de refleksyon an? Ann ale, ann pale. Malerezman, n pa gen Valentine avèk nou maten an ke n ap pwofite salye, ki pa la avèk nou, men e nou twa la, ann fè deba, ann pale de la jenès, donk ann di kisa n panse. Refleksyon an, li pale de la jenès, li pale de sosyete, e sitou, nou menm, nou pa pral pale de lòt sosyete yo, n ap pale de sosyete pa nou an, sosyete ayisyèn nan, paske se ladan n ap evolye, se ladan n ap viv. Byen ke gen anpil Ayisyen ki nan dyaspora, men nou menm ki la ki pral pale de sa, nou se an Ayiti n ap evolye, se la n ap viv, se de reyalite sosyete sa a ke nou menm nou ka pale. Lòt sosyete yo nou tande pale de yo sèt, men la, se la nou kapab bay avi pa nou, paske se li menm n ap viv. Mwen panse nan tout sosyete jan w sot di l la, lajenès, oubyen moun ki gen pou yo vini jèn, asavwa timoun yo, moun sa yo, yo toujou gen yon gran priyorite, yo toujou gen yon gran wòl, yon gran enpòtans lan je moun k ap fè peyi. Paske moun sa yo, se yo menm ki pral vin fè la relèv. La relèv la, se yon gwoup de moun ki te la deja, k ap genyen pou ale, pou yo kite plas yo, pou yon lòt gwoup pou pran e kontinye travay ke yo menm yo te gentan t ap fè a. Mwen panse e ke moun sa yo, yo menm, asavwa e jenès la, yo toujou fon fason pou yo ankadre l. Dekwa ke pou jenès la ka santi li alèz, ka santi li nan po l, yo toujou bat tou pou jenès sa se yon jenès ki byen fòme. Paske yon jenès ki mal fòme, li pral ba ou yon katastwòf pi devan, paske sosyete a li menm, li pral chavire tèt anba. Paske lè w pran yon jenès, m ka di sitou nan, ann di nan 10 a 20 dènye ane yo la, nou pran yon jenès ki plizoumwen pa twò byen fòme ke sa. Paske nou plis nan de lòt bagay ki p ap vrèman itil nou anyen. Yè nou t ap pale de sa isi a la. Nou plis nan showbiz, nou plis nan fè buzz, nou plis nan bat pou moun ap gade nou, men pa nan sa ki pozitif, men se pito nan kreye sansasyon. Mwen panse e ke yon jenès pou l kapab itil sosyete l, premyèman, fòk li jwenn ankadreman e fòk li genyen e de fòmasyon ki adekwat. Dekwa ke lan lè li vin fas avèk reyalite lavi a, pou l kapab defann li jan l sipoze defann li. Paske reyalite lekòl avèk reyalite lavi son lòt reyalite. Lè w lekòl, yo gon bagay yo aprann ou, tout sa yo se teyori. lè w rive nan lavi, ou jwenn se nètman diferan. Se de chan ki nètman e diferan. Kidonk, e nou menm ann Ayiti, nou pa jwenn tip de ankadreman sa yo, nou pa jwenn e tip de fòmasyon sa yo pou aprann nou, premyèman, a renmen peyi nou. Paske nou gon jenès premyèman ki pa renmen peyi l ditou. Ah wi. Nou gon jenès, bon, m pa kwè genyen, m pa kwè menm genyen 5 pousan oubyen 10 pousan nan jenès sa, si w ta di yo kounya la, w ap chache yon kote pou mete yo andeyò de Ayiti ki p ap di w ok, nou prale. Yo prè pou yo ale. Oubyen pa gen, m pa kwè gen 15 a 20 pousan nan jenès nan peyi sa ki di, oubyen k ap deside pou yo mete men yo, pou yo di, ann chanje, ann chanje, ann chanje peyi sa oubyen ann bouje lè choz. Nou gon jenès k ap pral lekòl, ki pa vle patisipe, ki pa vle bay tèt li nan anyen ditou. E ide yo genyen yo sèlman kenbe yo o pli pwofon de yo menm, epi an esperan ke sa pral chanje demen. Mwen panse pou yon bon sosyete, fòk ou genyen yon bon jenès, e sesi yon jenès ki fòme, yon jenès ki santi li prè, li prè e ki gen yon lespri patriyotik pou peyi kote l ap viv. Edson? Bon, Pachou fè yon bèl rale de la jenès. Mwen menm m pap gen twòp pou m di paske pwojè peyi li fèt a lon tèm. Ou pa ka gon pwojè sou yon ane de yon peyi e sitou Ayiti. Jodi an la, si nou di n ap fè peyi ke nou gon pwojè ki nan 20 tan ankò, e nou an 2025, nou gentan wè nan an 2045, men ki kote ke peyi a li dwe ye. E kote peyi an ka ale an tou, se gade ki tip de jèn ke ou gen jounen jodi an la, pou wè nan 20 tan ankò, ki sa yo menm yo pral gen pou yo fè. Mwen menm, mwen toujou kondane tip de moun ke nou genyen k ap dirije peyi sa, sitou moun ki te konn dirije l an avan, 30 an, 40 an avan sa. Pou mwen toujou di ke, mwen m toujou rete kategorik sou sa, sitou o nivo de politik, nou pa t janm genyen yon dirijan oubyen yon gouvèneman ki te gon pwojè peyi. 30 an a 40 an avan sa, paske tip jenès ou gen la, se sa ki te kite depi a la baz lan ki bay moun sa w gen la. Se tip de fòmasyon sa, se tip de lekòl ke nou menm n ap fè jodi an, ke nou mete an kesyon, se moun ki avan te, ki te fè l. Menm jan anpil moun nou toujou vin la pou yo kondane, pou yo di w jèn, jounen jodi an la ki nan 18, 20, 25 an, yo pa gen anyen y ap fè. Men kounye a m toujou di, ou pa ka kondane jenès sa san w pa kondane moun ki te la avan yo. Paske se yo menm ki baz la. Se yo menm ki souvan bay oryantasyon an. Men jèn nou te gen, nou gen jounen jodi an la, gouvènman petèt nou te pase, dènye prezidan nou te gen an la, m panse jèn ki nan 20 an, 21, 22 an la, yo pa t gentan nan chwa dirijan k ap gen pou dirije peyi sa. Sa pou montre ke gon pati nan jèn yo te gentan, se yo menm ki te fè chwa de tip de dirijan n ap gen la. Nou an 2025, m souvan di l, dènye fwa ke peyi sa fè eleksyon se an 2016. An 2016, wi. Alò nou gen 9 lane depi nou pa fè eleksyon. Jodi an la, mwen menm, m toujou ap kouri dèyè yon jèn ki pa gon objektif oubyen ki pa kwè nan tèt li. Pandan mwen m toujou ap kondane tout tip de moun ke n te pase avan, ki ba nou, e si n ap pran depi apre Duvalier, ki ba nou Aristide, ki ba nou Preval, ki ba nou Aristide ankò, ki pral retounen sou Preval tou swit apre tranzisyon ki vin genyen, ki pral ba nou, vin ba nou Martelly. E dènye prezidan nou te eli an, se te Jovenel. E lè w gade tip de dirijan sa yo nan espas de tan ke peyi an li menm li dirije an, se yon peyi ki vin pi mal de jou an jou. E jodi an la ankò nou genyen, gen anpil moun, gen anpil jèn petèt nou wè, se oryantasyon sa yo ke menm yo y ap fè. E gen de nan bwat leta tou nou wè gen de jèn k ap ki ladann, se sa. Tout pwojè peyi li fèt depi alabaz. E pwojè ke ou genyen nan 20 tan, nan 25 an, nan 30 an, ou pa kòmanse l nan 5, 10 an, ou kòmanse l depi moman ou gen pwojè a epi apre 20 tan pou jwenn rezilta ke w ap jwenn nan. Paske tout pwojè peyi apre yon kantite de tan, li fèt avèk lajenès. E jounen jodi an la tou, n ap toujou ankouraje jèn yo pou yo fòme tèt yo, pou yo patisipe nan dè aktivite e sitou pou yo rann yo itil kominote ki ap viv, pou yo itil peyi an. Bon, e ou fè yon trè bèl rale Benson, e sa w di yo, yo toutafè lojik, de menm pou Stephano. E malerezman n ap viv nan yon syèk kote ke jèn yo, ann di nan peyi an sitou, kote jèn yo, yo lese pou kont. Donk, e se yon jenès ki lage pou kò l nan yon labirent ki pa menm konn kote l prale. E malerezman, e jan pou peyi ta fèt, yo pa aprann jèn yo kijan pou peyi ta fèt. Yè, m te gen yon konvèsasyon avèk Archange Laguerre, epi administratè, e te gen yon lòt moun ankò, se Mesye Edmond. Epi nou t ap diskite sou sistèm edikasyon nou an ki konplètman, e ki kòmanse vrèman ap depafini. E lè w ap gade, e lè n ap swiv tou, se pa, lè n ap swiv kantite moun ki fòme se dènye tan, jèn ki fòme nan lekòl nòmal, epi w wè sistèm edikasyon li still ap koule, w ap di tèt ou, donk, èske se vrèman se te toujou yon pwoblèm ansenyan oubyen se te sistèm nou an menm ki pouri, ki poko prè pou vrèman pou fòme jèn yo. E lè n ap konnen, e lè n ap vrèman rantre dan lè baz, n ap konnen vrèman vre yon peyi l ap devlope se lè jenès li fò, se lè vrèman ou konprann kisa ki jenès la e ki wòl li nan sosyete a. Paske jounen jodi an la, si gouvènman nou yo, sa k pase deja yo, yo pa vrèman konprann jèn yo se yo k pral ranplase yo demen, e donk sa se si ke nou pral gen pou n soufri. Donk sa yo, e mesye Archange, li se youn nan bagay li te fokis sou li, se ranplasman moun, oubyen moun tankou nou yo, ki se jèn jodi a, oubyen ki plizoumwen aje jodi a, ann pale de PDG a, e ki gon laj ki pi avanse pase nou, nou menm ki plizoumwen nan menm kategori laj, se ranplasman nou kijan l pral fèt osi rapid, men si nou menm nou pa fòme moun ki la yo pou ranplase nou valableman, se moun ki pral vini yo, malerezman, ki pral fòme pitit PDG a. Se yo ki pral fòme pitit pa nou. E si n pa byen fòme yo jodi a, m garanti w, non men konsekans lan nan 10 an, pitit PDG a, donk, l ap pi mal ke nou menm. E l ap pi mal ke PDG a. Donk, si vrèman vre nou kwè ke jèn yo, yo ta dwe yon sant pou sosyete nou an, pou chanjman ke n ap pwone tout lasent jounen an, donk nou dwe fòme yo an konsekans. Mwen, m pa mande pou yo bay jèn yo travay, kòmsi pou sa ladann tou. Men n bezwen fòme jèn yo pou n aprann yo e vrèman kisa bagay yo ye. E malerezman, n ap toujou retounen sou menm deba sa, kesyon rezo sosyo an, kote jèn yo potko prè pou jan de bagay sa yo, kote ke li pa yon eleman ki vrèman santre sou edikasyon jèn yo. M ap di, e pa tout, men majorite jèn kounye a yo, donk, yo pa itilize rezo sosyo oubyen sa yo rele entènèt la pou fòme tèt yo. Men yo pito itilize l pou fè zen, fè lòt bagay, donk ki petèt p ap menm itil yo gwo bagay. Leta ayisyen, n ap voye yon mesaj bay Leta ayisyen, ou ta pral di yon bagay? Non, m t ap di w se fòm edikasyon ke yo bay jèn yo ki koz nou gen tip de jenès sa a ki plis wè tèt li nan nan plezi an olye li fòme tèt li. Paske mwen m toujou di l, plezi ak fòmasyon ou ka marye tou lè de. Il sifi ke chak moman pa yo a ou ba yo l. M konnen si m nan moman plezi, m pran plezi m. Lè m moman fòmasyon, m pran fòmasyon, m konnen m fòme tèt mwen. Paske ou pap janm ka ret konsantre sèlman nan yon sèl bagay. Paske moman de lwazi la tou. Non, men l egziste tou. Li egziste kounya. Men se kounya èske ou ka pran plis plezi ke ou fòme tèt ou? M pa kwè l konsa. Wi, epi m ta pral di ankò, e gon bagay nou toujou tande y ap pale, pa gen jenerasyon spontane. E sa se youn nan, n ap salye Jean Fedler Lovelace, e Bonjour Jean Fedler Lovelace. E sa se youn nan fraz nou pa janm bouke tande nan tèt nou. Pa gen jenerasyon spontane. Donk pa gon moun ki rete epi l kale la. Donk li gon kote l soti, li gon kote li te plante e ke l vin sa l ye a. E si vrèman n pran konsyans ke grenn mo sa, li son, alò, grenn fraz sa, li son yon fraz ki ekstrèmeman enpòtan, nou dwe konsyan e pou n di tèt nou, si pa gen jenerasyon spontane, pa gen moun ki te soti de nil pa, nou menm, jèn jodi a, nou dwe pran konsyans a tèt nou de kisa nou vle jenès aprè nou an devni. Se pa nou sèlman, men Leta ayisyen. N ap voye mesaj sa bay Leta ayisyen. E mòd de gouvèneman ke nou genyen yo. Jodi a, nou gen chans pou nou, nou gen chans pou nou e chanje peyi an nan 10, 20 tan k ap vini yo la. Donk, men pou n chanje yo, ann envesti plis, eskize, nan edikasyon jèn nou yo. Paske se yo ki gen pou ranplase w. Ou santi w ap byen pase, ou santi w ap byen viv pa rapò avèk tout privilèj e okazyon ke Leta ayisyen ofri w. Men pa bliye, nan dizan ankò, ou ka pa la, nan dizan ankò, ou ka toujou la tou. Men, si w pa envesti plis nan edikasyon jèn yo, ou pa envesti plis nan kiyès ki dwe vin ranplase w yo, m garanti w, w ap granmoun, w ap sou baton, w ap kontinye soufri e w p ap ka jwi tout privilèj ke w te genyen deja yo, paske ou pral nan yon peyi kote ke l ap efondre bokou plis, se gè toupatou, moun ap kontinye mouri, ou p ap ka ret la, w al oblije kite peyi an. Men, non men, kite peyi an, se pa sa k sifi a. Gen anpil moun, malgre yo kite peyi an, men yo pa janm anpè. Tout moun p ap ka kite peyi an tou. Egzakteman. Nou dwe chanje peyi sa a. Nou dwe di vrèman vre e jèn yo, yo ka itil nou demen. E si vrèman vre nou envesti nan jèn yo, nou konprann ke yo dwe ranplase nou, e fòk nou fòme yo pou byen ranplase nou, paske lòt jenerasyon k ap vin aprè yo a, li dwe byen fòme pou peyi sa chanje. Men nou dwe jounen jodi a pran aksyon pou n di tèt nou, wi, n ap fòme, n ap fè jenès la yon bousòl pou 10, 20 tan pou chanjman peyi sa. Chanjman li pap vini, li pap vini d'un coup, jan nou t ap di talè a. Chanjman peyi oubyen devlopman yon peyi se pwojè yo fè ak sa. Se pa sa vini, li fè ti 5 an pa l la, epi yon lòt vini, li gen yon lòt pwojè, li gen de lòt bagay. Pwojè e devlopman peyi se kontinite. Kontinite. Li ye. Benson te gen pwojè sa pou l fè wout sa, menm si m pa lan menm pati politik a Benson, depi m vini, m sipoze kontinye sa Benson te kòmanse a. Se sa k ap fè devlopman an, li vin dirab e tout moun pral wè l. Paske lè ou te kòmanse fè yon bagay, epi men menm, m vini. Ou fè yon lòt. M fè yon lòt bagay. M pa fini l, yon lòt vini, li fè yon lòt bagay ankò, li pa fini l. Kounye a finalman, nou chak fè yon ti bout nan yon bagay, pa gen youn ki fini anyen ditou. Kounye a la, stil vin pa gen anyen ki fèt. Men si lè Benson moute, li kòmanse fè yon bagay, tan l lan rive, li pa gentan fini l, e ke mwen menm m vin vini. M fini sa Benson te kòmanse a. Epi mwen menm m al kòmanse yon lòt bagay. Epi ou menm ou vin fini sa m te kòmanse a. La, m panse omwen ap gen yon bagay ki rete. Pèp la ap benefisye yon bagay. Se sa wi ke anpil dirijan ayisyen pa janm ni konprann, ni fè. Yo fè envès la. E lè y ap fè kanpay, yo ba w tout bèl diskou, tout bèl pawòl ki te ka egziste. Men nan lè e ke pou yo rive nan lye de verite a pou yo fè egzakteman sa yo sipoze fè a, yo pa fè l. Yo fè nètman le kontrè de sa ke yo menm yo te pwopoze a. Bon, m panse dirijan yo ta sipoze pran egzanp de Donald Trump. Si n ta ka di l konsa, paske nan diskou mesye a, avan menm ke li te prezidan, li te pran diskou e kont imigran. E ou wè li moute, depi nan premye jou l, li kòmanse ap siyen dekrè kont imigran. Sa a ki vin bay omwen moun ki te vote l yo, ki te vote l kont imigran, ki te vote l e pou afè e kont li kont imigran yo, yo gon satisfaksyon. Paske sa li te di li pral fè a, menm si li pa fè l jan l ta sipoze fè l la, wi, paske menm li menm li te gentan konnen se yon bagay ki p ap posib pou l fè yon depòtasyon masiv, paske premyèman sa ap koute lajan, e gon pakèt lòt bagay ki pral antre an liy de kont, ki pral koz ke li pa ka fè l. Men kanmenm ou wè gen de mouvman, gen de aktivite k ap fèt, gen de moun kanmenm yo depòte, malgre tou. Kounye a sa a omwen moutre w ke nèg la, menm si l pa rive konkretize rèv li oubyen sa l t ap vann pèp la, men omwen gon bagay kanmenm ki fèt, gon mouvman kanmenm ki fèt. Men, isit an Ayiti, nèg la pa menm, ou pa menm wè nèg la k ap eseye vwa pou l ta fè sa l te pwomèt li pral fè a. E yo gen 1500 bagay yo pwomèt nan kanpay. Y ap fè sesi, y ap fè sela, y ap fè sela ba, y ap fè se. Anyen. Menm lè yon nèg, kòmsi yon nèg pral poze kandida pou senatè oubyen pou depite, ou di m ou pral fè wout, ou pral fè lopital, ou pral bay kouran, ou pral dis ou pral dat. Lè senatè a pral vote l. Men sa m menm tou m pa ka Non men, se la ankò, se pwoblèm edikasyon moun yo tou. E pèp la vre chita l ap tande. Vwala. Yo te dwe konnen ke yon senatè pa la pou l fè wout. Yon depite pa la pou l fè wout. Sa se dwa leta ayisyen pou l. Pèp la tèlman nan bezwen jan de bagay sa yo. Egzakteman. Donk kounye a depi yo tande gon moun ki pral fè wout, ki pral bay kouran, ki pral fè lopital, ki pral bay manje tèl kote. Epi pèp la kouri. Brr, yo vide sou moun nan, epi yo met moun nan senatè oubyen depite. Epi apre sa, pa janm gen moun ki tande moun sa. Menm jan yo te ban nou Jovenel pou dat ban nou. M panse se definisyon di pouvwa menm petèt pèp ayisyen an li pa rive metrize. Nan kisa k pouvwa ye, itilite l petèt anpil moun pa rive metrize. E w ap wè gon pakèt kandida tou, se lè y al nan palman an, yo konprann kisa ki pouvwa oubyen ki wòl avèk objektif pouvwa ke yo ladann nan. Garcia Delva. Non, men isit. Pa Garcia sèlman, monchè. M ap bay egzanp. Gon pakèt nèg ki fòme tou, ki pa konnen, wi, ki pa konnen wòl ak responsabilite pòs ki lye avèk yo a. M kwè, m ap sonje nou te gon depite ki te pase isit tou. Yo, men menm toujou pale de sa an koulis. M pa pral nonmen non, men misye, m pa kwè misye te menm konn sa l t al fè a. Men menm sa t konn sa l t al fè a, li pa regle anyen. Li pa regle anyen tou. Non, men, tande, men, tande. M pa di, pa gen youn ki miyò, pa gen youn ki miyò ke lòt, non. Men omwen, ou wè gen youn, si kòmsi li te gen yon volonte de komin nan vrèman, gen bagay li ta kapab fè. Paske omwen ou wè li genyen, li gen konpreyansyon de kote li ye a. Men kontrèman avèk lòt la ki annik, chak lè gen seyans ki chita k ap swiv, se yon bagay katastwofik. Pou depite nan yon komin, chak seyans k ap fèt ou just al swiv, w al asiste. Non men, ban m di w gon bagay tou. Se yon bagay terib. Nou tout ap konsyan ke, alò m p ap defann pèsòn tou non. Men nou tout konnen, e se sa m sot di talè a, donk, jeneralman, moun yo alwe pòs la, li pa konn responsabilite, e pòs la trennen dèyè l. An Ayiti, ou konn kòman moun yo fè l? Depi w gon popilarite, ou panse ou ka chèf. Ou bon pou chèf. Nou te mete l paske l t ap ban nou diri. Ou ka depite, ou ka senatè, ou ka tout bagay. Pa kont sa yo, yo chak. Ou imajine w Gracia senatè peyi sa? Li te ka senatè, wi. M pral di w poukisa. Non, li, ou konn sa, fò l senatè paske l te fè mizik, li di. Doktè a nan Nan tribinal la. Nan tribinal la. A pa atis. Gen avoka nan A pa E pa sa n sot di la, pa gen jenerasyon spontane. Atis la nan palman. 5, 10 an apre, e pa l repete pou de vrè. Sa vle di, e kòm si w ta di nèg ap preche yon bagay Pou peyi sa bay Martelly pou n evite. N ap preche yon bagay pou n evite. Li k preche l ankò wi. Men malerezman se li ki tonbe ladan l ankò. Mwen, men sa m ta pral di a. Li te ka chèf wi. Alò, sa m di a li yon ti kras mechan oubyen twò sinik. Li te ka chèf. Men fò l konn sa k politik. Egzakteman. Pase e sa n t ap diskite yè a. Gen de moun yo nan pòs. Eksperyans li avèk sajès oubyen imilite l pèmèt li dirije byen. Se moun li mete otou de li menm yo. Paske m ka toujou depite, e pa mwen k ap dirije vre. Toutan sa ap fèt. Men m gon moun k ap jere kesyon yo mwen. Tout sa k gen rapò avèk papras, e swa nan palman, sa m dwe konnen pou m di, diskou, tout sesi, sela. Kòman pou konpòte w, kòman pou w ye. Epi, gon bagay ankò, nou refize konprann ke lang kreyòl la, ki se lang nou. Dèfwa n ap fè dè choz eksesiv, pran pòz pale fransè nou, alòske n pa menm ka di de mo ekspresyon pou n fè moun konnen nou konn li. Nou souvan pran nan bagay sa epi nèg yo, yo gaspiye tèt yo. Donk mwen m panse, e m p ap janm sispann di sa, yon pakèt moun malerezman nou mete yo dirije peyi an, men se de moun ki pa konn wòl ak responsabilite pòs la mennen dèyè l. Se moun ki jis, popilarite yo malerezman fè yo. Wi, yo popilè epi depi moun nan popilè li panse li ka gon pòs nan kèlkeswa sa l ye a. Men pa kont li pa sa vrèman. Pòs la se kapasite ou pral genyen pou fè sa yo mande w pou fè a. Pa egzanp, yon nèg ki majistra. Se pa paske ou popilè oubyen ou ka bay de sak diri yon kote pou konprann ou ka majistra. Paske majistra li gen yon responsabilite ki ale avè l. Ou gen yon komin sou kont ou pou jere. Men lè kounya la, ou pran majistra tankou just paske 5000 moun oubyen 10 000 moun nan komin nan rekonèt ou, epi ou just annik ale, ou al nan eleksyon epi ou Ya, ou bon, epi ou panse tout bagay. Men avan tou, pèp la mechan men ou menm tou ou mechan tou. Exact. Paske ou konnen ou pa kapab, ou konnen ou pa gen konpetans ki nesesè. Epi ou al poze kandida w, epi pèp la menm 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 ki se yon pèp tèt anba, yo vote w tou. Paske ou ka ba yo yon sak diri, paske ou ka ba yo 1000 goud, paske ou ka ba yo 2000 goud. Mesi. Voilà. Se yon bagay ki terib. Si nou menm lajenès nou pa kanpe anfas sa m wè k ap fèt la la, nou sou wout pou n jwenn yon pi mal wi. Bon. Malerezman wi. Nou sou wout gran bwa pou n jwenn yon pi mal wi. Swadizan nèg ki di yo gen espri politik pou yo vin dirije vil la epi nan konpòteman yo, ou wè E pa menm bagay. Se de bagay diferan de yon lidè ki pa gen okenn kote m wè lidèchip yo manifeste. E se sa, mwen, m ap gade, m ap swiv. E yè mwen te di sa ansanm avèk yon gwoup de jèn. Gen moun jounen jodi an la, ou pa rapò avèk popilarite moun nan, e ou pa ka parèt sou PDG a pou di PDG a entèl pou vote, pa al vote entèl non. Entèl pou vote, pa al vote entèl. Menm jan gon, e m sonje Roody t ap di sa, li di w, sou eleksyon ki ta pral bay Martelly a, li kanpe pou l di moun yo pa al vote Martelly. Men kounye a la, pa gen tout moun k ap ka fè sa, e ou p ap ka enpeche moun nan. Non, ou p ap ka enpeche moun nan vote. Exactement. Kounye a la, yeah, ki montre jèn nan men kisa, lè l pou, kòman pou l chwazi vote yon moun, tout sa. Men jounen jodi an la, men moman sa yo la, di jodi an la, an di eleksyon ap fèt demen la, m pa etone non ke Gran Gwav espesyalman ka gon katèl meri ki pi mal ke sa n ap gade la. M pa ap etone tou. Kategorikman m di. M pa ap etone tou. Men se sa n ap pale la, se edikasyon jèn yo n bezwen fè. Aprann jèn yo kisa k pouvwa. Dirije, c'est quoi? Donk kisa sa enplike? M t ap tande Kenay ki t ap di yon bagay de Ayiti. Misye di w Ayiti pa gen anyen ki pral etone l nan Ayiti. Pa gen anyen kòmsi yon moun, tankou ou ka kanpe ou di sa enposib nan Ayiti, li pral di w e pa vre. Paske gen yon pakèt bagay nou di ki enposib deja, ki pa ka fèt nan peyi sa, men ki fèt kanmenm. Li fèt, li refèt. Ann di egzanp, pa gen moun ki t ap kanpe avan 2010 ki t ap di Martelly k ap pral prezidan peyi sa a, ou t ap pral kwè l. Pèsòn pa t ap janm kwè yon bagay konsa. Ebyen, sa fèt. Jovenel soti de nulle part, li vin prezidan peyi sa a. Epi se kote tranzisyon tèt anba nou ye, epi nou ba nou 9 prezidan. Pa gen moun ki te konnen t ap gen 9 prezidan jodi a la. Nou gen yon premye minis, se li menm ki fè sa l vle, li fè e defè nan peyi sa. Pa gen moun ki te konnen moun pa t ap ka pase Matisan jounen jodi a. Pa t ap ka pase Lagresi. E pa ke m pa t konnen non. Men nou jis inyore. Non, kòmsi si yo te di nou, si yo te di nou sa, si yo te di nou sa, nou t ap di, bon, sa, sa. Se pa toujou ki fè refleksyon sa pou di alavni, men ki sa k ka rive, paske si n pa rezoud tèl pwoblèm, l ap vin pi mal. Menm jan yon moun ki gen yon blesi, si w pa pran swen l, l ap vin pi mal. Paske nou te toujou panse, ok, sa vre. M sonje m te di sa yon fwa nan emisyon Tas Kafe la, an 2021, m te di, Jounen jodi an la se bisantnè ki gen nèg a zam k ap tele tire, se Matisan men pa etone w, Gresye, Leyogàn, Gran Gwav, Ti Gwav ka frape. Jounen jodi an la nèg a zam yo prèske Leyogàn. Nou pa janm gen yon moun ki pou di, nou pa janm gen yon gouvènman oubyen nou pa janm gen yon direktè lapolis pou di la an nou mobilize polis nou gen la ansanm avèk lame, swadizan lame nou gen la, pou nou, pou nou. Sou 3 DG lapolis la? Wi, pratikman, wi. Bonjou Patrick Altidore. Avan nou vini ankò, nou te gen yon lòt, nou te gen yon premye. Wi. Yo vin chanje l, yo ba nou Rameau, Rameau ki fè pratikman 1 an, je crois. Wi, sou 1 an. Rameau ki te direktè, vin direktè ankò. Vin direktè ankò. Se sèlman Paraison potko direktè lapolis la. Wi, sèlman. Bon, men Paraison, e fèk monte la resaman. Nou pase Léon Charles. Nou pase Léon Charles, nou pase Jean Michael de Léon, Gédéon. Michel-Ange Gédéon. Michel-Ange Gédéon, depi avan sa. Wè. Michel-Ange Gédéon. Se te sou Martelly, non? Wi, sou Jovenel. Paraison, ou gen etikèt konn batay, etikèt met pye w atè, e Paraison mete pye w atè. Menm si m konnen ou pran bal vre pye a pa bay, men met pye w atè Paraison. Ay peyi sa. Bon, n ap tann, n ap tann. Ou pa konprann lapolis ap tonbe, mesye. Ou pa wè Kenskòf la gen 2 polisye ki mouri. Ki mouri. Ki mouri, san konte lòt ki blese. Nou pa ka pèdi moun nan lapolis la toujou pandansetan bandi ap kontinye pran teritwa. Bandi ap kontinye ranfòse. E jodi an la tou nou pa, m panse ke peyi an la nou pa bezwen yon direktè lapolis ki pou vin bay diskou la ankò. Nou pran twòp diskou nan men direktè lapolis. M panse, mwen menm, m gentan, Paraison la, mwen menm m gentan anvi rele dèyè Paraison paske depi lè Paraison te nome kòm direktè a, sou yon semèn nou te dwe gentan gen operasyon k ap fèt. Omwen nan, avan mwa sa fini la, omwen nou te, nou gon teritwa ke nou rekipere. Se pa yon Paske nou pa nan bagay lojik. Se pa yon bagay ke nou espere. Nou konn kisa k gen la, e ou te responsab Palè Nasyonal. Wi. E youn nan bagay ke, youn nan bagay ou fè ke anpil moun felisite l, se paske moman ke bandi yo te di yo pral pran Palè a. Vila dakèy la, epi se sib lan se te palè a, ou goumen kont sa, men jodi a la kounye a, an nou mete tout fòs nou pou nou rekipere zòn ke peyi an li menm li pèdi, teritwa ke nou pèdi yo, an nou met fòs nou pou nou rekipere, pou nou wè si nou ka rezoud pwoblèm ensekirite ke n ap fè fas jounen jodi a. Paske ni minis, ni nèg ki nan gouvènman, ni nèg ki nan CPT, ki nan KPT jan l ye an, se rezilta ke nou menm nou bezwen. Peyi sa a la, de 2021 a jodi an la, fè 4 an depi moun ki nan Gran Sid pa ka travèse pou yo al Matisan, pou yo antre Pòtoprens, si se pa bato, oubyen yo pase pa anlè, oubyen yo fè wout, yo pase pa Bonjou Samedi Schneider. Kote yo pral jwenn avèk nèg a zam k ap touche nan men yo, e jiskaprezan nou wè nan kisa peyi a li menm li ye. E nou pa bezwen yon direktè lapolis pou vin ba n diskou. Paraison pa gen okenn diskou n ap bezwen nan men w. Nan men Rameau fè tout tan la anyen serye, pa gen yon bon operasyon ki fèt nan peyi sa pandan nan men Rameau. Men ou menm kòm moun ki gen etikèt ki konn batay. L arete moun wi. Ou menm ki gen etikèt, m ap pale de bon operasyon, m ap pale de, ou menm ki gen etikèt ki konn batay, mete pye w atè a pou batay, se, e pi gwo, e pi gwo, alò, kè m ta di sa, se CV pa l. Paraison menm, se etikèt li, se konn batay. Non men e sa m di w, Normil Rameau si w di l la, li menm l ap di w l arete entèl la, li arete entèl. Non men arete entèl la, arete entèl a ki fen? A ki fen? Gen moun nan Konnen. Avan li. Gen moun n ap arete yo, n ap lage yo. Avan yo revoke l la, li arete yon sitwayen la. Wi. Sitwayen gentan lage la. Sitwayen an menm fè gwo deklarasyon, sitwayen an pale yon pakèt koze. Kounye a la, arete a, se a ki fen? Kounye a la, ou ka toujou arete yon moun. Si toutfwa moun nan pa gen patizan nan pouvwa a, Ya, ou ka toujou. L ap rete nan prizon an. Arestasyon t ap fèt pandan gwo operasyon ap fèt. Lè de sipoze ap fèt. Wi. Sa di pandan n ap manyen e fèy bwa yo, fò n ap manyen rasin nan tou. Ya. Paske pwoblèm sa, li pa sèlman yon pwoblèm ti mesye yo. Non, tout moun konn sa. Yo pa sèl de sa. Se moun ki kache dèyè l la. Nèg politik yo, nèg sa yo fè anpil, anpil, anpil dezòd nan peyi sa. Malgre daprè mwen, alò konsta pa m, m panse ke nèg yo vin pèdi kontwòl mouvman sa, paske nèg yo ki vin, alò, m ap pale de bandi yo ki vin otonòm. Oh. Se nèg yo, Depi avan sa, ak pouvwa. Non men. Gon gwoup de moun jounen jodi an la ki pa ka kontwole nèg a zam nan ankò. Non, mwen menm fon refleksyon ki pi pouse. Paske, tande, paske gouvènman avan, ann di sou gouvènman Martelly, gouvènman sa yo ki te konn ap plante zam nan geto an, jounen jodi an la, men ki sa ki rezilta l bay. Gon kontwòl ou pa ka mete sou nèg a zam nan ankò, gon fason ou pa ka dirije l. Pandan nou pa, nou toujou konnen Leta ayisyen li enplike nan sa k ap fèt la, sitou o nivo de sekirite. Men, gen de moun, gen de moun ki te konn ap bay zam nan geto a, kounye a l pa ka kontwole nèg a zam sa, kòmsi li vin twòp pou li. Nèg a gen plis kòb pase w kounye a, monchè. Li gen plis pouvwa pase w. M gon refleksyon ki pi pouse m fè, e se swit avèk yon ti antrevi Etzer Emile m t ap swiv. E misye di w, e misye t ap eksplike ki kantite lajan e mesye e sitwayen Kwadèboukè a, li ap fè sou fwontyè a. Pa mwa, chif la enòm. Chak kamyon, pa ka kontwole l ankò la. Chak kamyon k pase, se anviwon 1000 dola. 1000 dola, e pa 5000 goud non. Non, nou konnen. Chak kamyon k ap soti an Repiblik Dominikèn, pou travèse fwontyè a, pou gon dèt de 1000 dola pou bay. Sa di, li gon frè de 1000 dola pou l bay. Sa di, ann kontwole kantite kamyon ki pase pa jou, epi pa mwa, n ap gade konbyen kòb sa ka bay. Misye di, men kòb sa a, misye di, lajan pa chita. Exact, fò l brase. Ou pa ka pran lajan sa a, ou mete l yon kote. Ou mete l yon kwen. Arive yon lè, l ap pouri. Swa l ap pouri oubyen bèt manje l. Wi. Misye di, menm lajan sa a, li vin retounen anndan ekonomi nou. Exactement. Men wi. Misye di, e kòman l retounen? Se pa nèg yo ki mete l. Non, gen moun k ap fè blanchiman lajan pou yo, monchè. W ap di konsa la. Avè l nèg a achte zam, avè l nèg a peye sòlda l. Se sa ki vin koz mwen di e ke nèg sa yo, yo bay yon pèsepsyon ke yo pa gen pyès moun k ap kontwole yo. Se pèsepsyon sa yo voye. Non men yo gon sou tèt. Ap toujou gon moun k ap kontwole yo. Men se sa m ap di w, yo tèlman yo montre kòmsi yo otonòm. Yo pa pran lòd, yo pa dis, yo pa dat. Kounye a, anpil moun k ap gade vre konprann y ap aji pou kò yo. Non yo gon sou tèt. Non, y ap toujou gon moun ki sou tèt yo, men. An serye, mezanmi. Lenpresyon menm ke yo bay. Tout bagay sa yo. Pa gen moun ki ka fè sa yo pou kò yo. Nou dakò sa. Ou konprann? Nou dakò sa. Tout sa k ap fèt la yo. Pa egzanp, n ap viv nan yon peyi, e peyi a, ke l'on veuille ou non, li gen moun ladan l ki chèf ladan l. Kareman. Sa di gen de bagay ki pou fèt, gen de bagay ki pou pase la, fòk son moun ki chèf, fòk son otorite ki gen abilitasyon pou sa ki pou bay lese pase pou sa pase. Sa di si tout bagay sa yo k ap fèt, yo gon men dèyè, yo gon moun k ap di agoch, yo gon moun k ap di adwat, yo gon moun k ap di devan, yo gon moun k ap di dèyè. Mesye gang yo konn pale de sa. Wi, nou konsyan e nou konnen ke. Nèg yo konn di gen de moun yo konn vin mete lakay yo. E son sòt de plan. Kòmsi yo kenbe moun sa a. E kenbe yo kenbe l pou moun nan, men se pa yo menm ki fè kou a. Yo konn di l. Yo konn di sa. Ou konprann? Yo konn di l, yo souvan konn di l. Se de moun kòmsi, yannik vin a moun nan epi yo di, bon, kenbe moun sa la mwen. Etan done ke se ou menm ki gentan gen, ki gentan gen non an deja, ou mèt kenbe l epi andose l, epi kounye a la, lè kòb la, lè deal la fin fèt, epi kounye a la, w ap pran ti pati pa w la, e menm m ap pran pati pa m la. Non men sa w gade kantite kòb bandi ap mande nan kesyon avèk ravisè yo. Ou konprann? Mezanmi, menm kon kòb, menm kontwole nèg sa w pa ka kontwole kantite lajan sa, l ap mande 500 mil dola, 1 milyon dola. Ou konprann? E gen de nèg apre sa vre, si pa egzanp nou te gon bon bagay ki t ap, pa egzanp nou te gon bon, si ULCC t ap fè travay li nòmal, si Kou Siperyè dè Kont t ap fè travay li nòmal, gon pakèt nèg ki nan leta ki fin milyonè nan yon bat je. E pa sa ankò monchè. Nèg sa yo. Èske w pa, si w pa konnen si dcpj endepandan tout bon vre, gen anpil nèg isit pran kòd. Nòmal. Yo p ap fè sa. Gen anpil gwo dosye nan dcpj yo gen dwa pa fè la pa jodi an la. Yon nèg nou konnen ki enplike nan ensekirite li ye la. Gen anpil moun sa, ou konn sa fè sa pa twò etone m. Se paske li pede fèt, yon nèg ki enplike nan sa ki gen jounen jodi an la, yo arete l apre sa l lage ankò. Li pede fèt. Li pede fèt. Li pede fèt. Paske, premyèman, nèg la gen. Nèg la gentan gen gouvènman an nan pòch li. Martelly pa ta dwe ap viv an pè la. E premye minis la e bon zanmi l, e kolòn li. Prezidan CPT a e klik li. Minis jistis la e li k mete l. Bon kòman w pral vle pou nèg konsa pou l nan prizon pou l pa lage? Epi yo pran pretèks yo revoke komisè. Ou konprann? Yo revoke komisè. Men sa tout moun te gentan atann. Bon yo revoke komisè gouvèneman men refè arestasyon an. Non men e sak fè e patnè a kiyès misye rele ankò? Misye Lafrans wi. Avoka misye fè dwa byen nou pa janm on wen kisa sa? Wi Wendy Phel vwala. Misye di sa, misye di revokasyon komisè a donk li pa vini avèk liberasyon ansyen senatè a. Li di te gon presedan deja e m te wè vrèman. Wè n ap li sa tou nan enfòmasyon Lini Joseph lan. Arestasyon an? Wi. Paske m panse Youn ladan yo. pou l arete, m panse komisè a kanmenm Non, men kanmenm, fòk yo bay yon. Tande, delivre manda a. Yè lè m ap fini m te di, m te wè enfòmasyon sou Lini Joseph, bon, ki m ka fè konfyans, ki di w, arestasyon an, selon Pierre Espérance, anfèt, liberasyon Nenel Cassy a pa gen okenn rapò avèk revokasyon gouvènè, komisè a, paske Yo te gentan konnen y ap revoke komisè a depi 14 out avan sa. Komisè a te gentan konnen l ap revoke. Kounye a la, yo vin moutre jounen jodi a yo fè l konsa. Menm gouvènman, menm nou menm ki revoke komisè a tou. Si w di m se pou sa, enben si w revoke l pou sa, pou sa w pa refè arestasyon ankò. Nòmal. M kwè yo chanje direktè dcpj a tou. Wi. DCPA m kwè yo chanje. E vre? Fò m ta verifye sa. Yo chanje DCPA. Ok. E, yon sèten de Alix, ki sa sa ki vin DCPA. Bon, mesye, se rezilta n ap mande. Se goumen pou n goumen pou n chanje sa k ap fèt nan peyi sa. Bon, m panse n ap pran yon ti poz, apre sa pou n tounen nan sijè ke nou te di nou ta pral debat jodi a, ki se yon frèch, yon etidyan, yon elèv ki frèchman gradye nan filo, ki soti nan egzamen bakaloreya ane sa a, ki viktim pa bal yon polisye ki t ap tire sou polisye ki t ap tire sou ansenyan yo ki t ap manifeste. Bon, se enfòmasyon bay de yon ajan sekirite ministè. M panse n ap bay enfòmasyon an plis lè nou tou, lè nou. Epi, bon, elèv la, li t ap pase sou yon motosiklèt epi li rive li pran bal koz sekirite a, ajan sekirite a t ap tire a hauteur d'homme, ebyen li viktim e tankou jan konfrè a konn di a li tonbe li pa leve. Ebyen fanmi l yè avèk zanmi te fè yon mach nan lari Pòtoprens, yon mach de pè kote yo t ap eseye denonse, kote yo t ap pale avèk laprès e di yon pakèt koze. Ebyen m panse aprè poz la n ap tounen avèk sijè sa. Ok. Wi, n ap vin rakonte donk sa yo nou pase sa ekstrèmeman enpòtan pou moun yo konnen. Ok, medam, mesye, nou tounen avèk ou. N ap pwofite salye tout moun ki. Non, pa gen kòmantè vrèman. N ap pwofite salye tout moun ki branche nou sou 103.5 lan e nou di ou, ou lakay ou nan emisyon, emisyon sa se emisyon Tas Kafe, li pase chak jedi, vandredi epi samdi nan lè sa 8 è pou 10 è. E se yon emisyon nou diskite tout sijè varyab ladan, donk swa spò, e nou fè analiz, nou fè deba, nou bay opinyon nou sou de sijè ki daktyalite oubyen ki enteresan ke moun dwe tande. Nou fòme jèn yo tou, e paske sa ekstrèmeman enpòtan. E maten an, n ap pale de yon jèn malerezman ki mouri anba bal yon ajan sekirite ministè ledikasyon nasyonal apre ke kèk pwofesè t ap fè yon sitin devan ministè a. E malerezman, bon, Stéphane w ap eksplike nou bokou plis sa bagay la ye epi. Enfòmasyon se kisa? E se jèn nan ki se Zamy Wanderson, e li gen 19 lane, li mouri apre li fin resevwa yon bal pandan li te dèyè yon motosiklèt li t ap pase devan ministè edikasyon nasyonal nan Dèlma 83 a. Nan moman pwofesè estagyè yo t ap fè yon mouvman pwotestasyon, sa pase lendi 18 out la. Daprè enfòmasyon divès medya ki te sou plas pataje, se yon ajan sekirite ministè a ki tire pou gaye manifestan yo. Epi jèn gason sa ki te dèyè moto a pran bal li mouri. Zamy e Wanderson ki se viktim nan, apèn diplome nan Kolèj Kanado Ayisyen. Li se yon tiktokè anpil moun konnen sou rezo sosyal yo. Anpil Ayisyen sou rezo sosyal yo, ke yo te konnen oubyen yo pa t konnen l, eksprime tristès ak endiyasyon yo pou jan jèn gason 19 lane sa pèdi lavi l. Jiska 11 è 50 nan maten, sa se te nan madi, ministè a pa t janm reyaji sou kesyon sa e jiskaprezan, ministè a poko janm gen yon nòt ki soti ni ministè jistis, ni ministè edikasyon nasyonal. Yo poko janm soti yon nòt sou sa. Kòm reyaksyon sou ensidan sa ki pase devan ministè edikasyon nasyonal ki nan Dèlma 83. Jèn nan se Zamy Wanderson ki genyen 19 lane ki mouri anba bal yon polis e yon ajan sekirite ministè edikasyon nasyonal. Mwen malerezman, m te viv yon bagay konsa. M ap sonje yon m t ale nan youn nan ministè yo, epi te gen, alò, te gen yon lòt ministè ki te tou pre a, epi gen kèk manifestan ki t ap eksprime mekontantman yo pa rapò avèk tretman e lòt bagay. E sa w wè k pase a, alò, bon, erezman pa t gen moun ki te mouri, men se te menm aksyon an. Sa veye fèt. Kòmsi pou dispèse manifestan yo, se yon pakèt, men m oblije, m al kouri m antre w ban yon tab. Ou pa ka ap itilize bal reyèl pou dispèse yon manifestasyon. Se yon pwotestasyon, se pa vyolans ki genyen, se pwoteste tout moun nan peyi a. Bon, men ki la vyolans? Gen dwa pwoteste, e ou se yon fòs, m ka di ou se yon fòs de lòd kanmenm paske ou se yon ajan sekirite. Ou la pou mete lòd, pou mete prensip kote si moun ap fè dezòd. Men an Ayiti, yo di ajan sekirite yo oubyen fòs de lòd yo, zam yo ta sipoze dènye rekou yo, men isit an Ayiti, zam nan se premye rekou moun ki gen zam nan men yo. Se sa k fè depi nèg la gen zam nan men l, li konprann. Ya, li ka itilize l. Sa vle di akoz de zam nan ki nan men l lan, li ka fè w nenpòt sa l vle, li ka di w sa l vle, li ka manke w dega lè lide l di l, li ka fè l jan l vle, an piblik. Ou an prive. E ou an prive, nèg la ka dezapwouve w oubyen nèg la ka bat ou san nèg la pa gen okenn rezon. Ya, pou li fè sa. Si nèg la wose le ton, ou pa gen dwa wose le ton, koz li gen yon zam nan men l. Sa, se reyalite peyi nou, e jèn sa. Bonjou John, bonjou avèk Jos Peterson. Ki son ènyèm jèn ki viktim nan sitiyasyon parèy. Ya, mwen menm, sou dosye jèn nan, m panse ke premye bagay anpil moun ap wè, se wè tèt ou nan, petèt nan yon sitiyasyon konsa, paske mwen menm pèsonèlman, pase devan ministè pandan gen manifestasyon, m toujou fè sa, swa a pye oubyen dèyè moto. Mwen patisipe nan manifestasyon kote nèg ap kraze manifestasyon m ap kouri. Mwen patisipe nan sa k konn fèt Channmas yo tou nan kesyon manifestasyon. M sonje yon lè, m sonje yon lè gen yon manifestasyon pandan m ap sot lekòl epi nèg yo di depi w pa prezante badj ou la w p ap ka pase. Mwen prezante badj lekòl la, nèg yo di ok kite misye pase. M pase nan mitan nèg k ap manifeste yo. M ap pase nan mitan yo pandan yo anfas polisye yo ki, nèg yo devan fakilte dwa, pandan polisye yo menm yo pi devan. Prèske nan kafou kote machin k ap Dèlma, k ap moute yo. Yo si yo gentan pa konn sa m ap di a. Non, non, m pa nèg Pòtoprens. Tout moun konnen m pa nèg konn Pòtoprens. Ok. Pandan nèg yo menm y ap tire wòch sou polisye, polisye ap voye gaz. Ale mwen, m ap pran nan gaz, m ap kouri, moun ap kouri. Se pou moutre w ke sa k rive jèn nan, li te kapab rive kèlkeswa moun. Ya, nenpòt moun. E sa vin pwouve ke an Ayiti, sitou pa rapò avèk sa k toujou rive anpil moun, sa vin pwouve an Ayiti ke pou w asire sekirite w, se nan peyi sa pou w bay. Ya. Sa ka rive w. Se jeng sa menm pou kite. Pou sekirite w ta asire, m panse se avèk moun yo kounya de pran tout dispozisyon pou sekirite retabli nan peyi a. Ya, m ap pale de jodi a la. Se nan jeng sa pou moun bagay. Paske jan w te di talè a, peyi a nou tout p ap ka kite l. Ke nou vle ou non, fòk gen Ayisyen k ap viv nan peyi sa kanmenm. E vle di kidonk, fòk moun ki la yo, fòk nou genyen yon solisyon pou yo. Paske jèn pa ka kontinye ap viktim chak jou, chak jou nan menm bagay la. Chak jou nou pale menm bagay yo, nou di menm koze yo, e jèn still kontinye ap viktim. Mwen menm tou m te ka viktim e konsa, paske m ap sonje lè an 2017, wi, 2017 je crois, wi. E bagay Matisan an kòmanse. E lè sa mwen abite Kafou, m pral lekòl lavil. Epi pandan m rive devan Sent Bènadèt, epi bal kòmanse pete nan vilaj. Lè sa se te vilaj avèk le ti mesye Tibwa. Baz pilat yo ki t ap. Nan baz pilat, ok. Sa epòk Anèl. Lè sa epòk Anèl. Epi bal kòmanse pete nan senkyèm. Gen 2 wout pou fè pou w antre Pòtay. Se swa w pase nan senkyèm oubyen ou pase sou Bisantnè a. Teyat Nasyonal. Devan teyat la gen tire. Nan senkyèm menm se pa pale paske se la nèg baz pilat ap soti pou ale nan vilaj. E mwen di w mwen gentan rive bò Sent Bènadèt, machin dèyè gentan pil blokis, nou konn Pòtoprens kòman machin yo ye. Lè pa gen anyen nan lari a, vwa menm si lè yo gentan tande tire devan. Mwen ap vin jwenn yon gwoup moun k ap pase a pye, e pase nèg yo vin fè yon 5 minit, yo pa tire, e gwoup moun yo di, bon, yo prale. Epi m di, bon, ok, ban m ale tou. M ale, Men, lòt bò a, nan zòn senkyèm gen plis tire, m di bon m fè devan teyat. Lè m pase devan teyat, se bese, se konsa men nan tèt moun ap pase pou ap janbe moun atè, moun ki mouri pou pase, pou al lekòl. M annik fin kite teyat nasyonal, m rive devan ansyen edikasyon nasyonal ki sou Bizantnè a. Tande yon valè tire dèyè m nan ankò. La se kouri moute pòtay pou evite tire. Sa di nan moman nou t ap pase a, te gen dwa gen echanj tire nan moman sa epi nou Sa epi ou pran yon bal eskiz. E tout sa se nan al chache ti moso konesans. Kounye a, jèn sa a li menm. Yon jèn ki ap tann rezilta l. Yon jèn ki nan move andwa, nan move moman. E sa ki lakoz se jan peyi nou nou menm l ap fonksyone a. Kòman pou yon ajan de sekirite pa genyen kòm fòmasyon, si l ap dispèse yon foul, li pa gen dwa itilize bal reyèl. Pou sa yo fè gaz lakrimojèn. Bon, menm gaz la tou, gaz la tou li danjere. Yon ti jan vyolan paske ou konn lage yon gaz la, gaz la pran tout anba a la boule. Menm moun ki pa konsène pa sa w fè a, yo viktim. Ebyen se nan sa tou jèn nan viktim, li pa t menm nan manifestasyon, li t ap pase devan moto. Imajine yon nèg ap pase devan yon moto epi koz w ap tire, e lè fini tou, si w ap dispèse yon foul mezanmi ou pa ka ap tire a wotè. Mwen m pa rele sa bal mawon non. Pa gen okenn fason sa ka yon bal mawon non. Yon bal mawon li ye. M ka konprann yon nèg tire anlè epi, paske bal ou wè kout li a, l ap desann kanmenm. A 800 mèt. Oubyen a 500 mèt. Se tou pre, se tou pre, epi n ap rele. Se dwa pa menm a 100 mèt, sa va depann de distans. Distans misye te ye a. Nèg la tire nan foul la, malerezman, jèn nan, sou moun yo, malerezman, jèn nan pase, se epi se li ki Ki resevwa bal la. Ki resevwa bal la. Se sèl konklizyon n ka fè. E malerezman, donk, ministè ledikasyon nasyonal, donk, si gon nòt ki soti pou kondane sa, m pa konnen paske m poko wè l. Li dwa soti nan moman n ap pale a. Bon, nan moman n ap pale a, si l soti, nou pa konnen. Men avan sa, ministè a poko janm soti yon nòt ki deplore e Leta menm an jeneral pa janm di anyen de sa paske ni primati, ni KPT, yo pa janm pale de sa ditou. Men pa kont, si te gon prezidan aletranje ki te gon lafyèv la, yo t ap gentan. Yo t ap gentan. On asyèt, on asyèt. Men èske n panse nèg yo konsène pa rapò avèk jan de sitiyasyon sa yo, piske donk nèg la di tèt li se nan kotidyen l, donk gen de bagay donk li p ap etone ankò. Nèg la tou, nèg la tou, gon nèg ki t ap fè yon refleksyon, li di w nèg sa yo, pwoblèm nou menm n ap pale chak jou a, nèg sa yo pa viv li yo menm. Egzat. Nèg sa yo pa nan, nèg sa yo pa nan bagay sa. Ou imajine w nèg la soti, chak lè l ap soti, li gon kòtèj de 20 a 25 machin ki chaje a sekirite k ap pwoteje l, ou menm afè bagay ensekirite w ap pale a, nèg la pa konn bagay konsa li menm. Pase li menm chak jou l soti l al nan biwo l, l al travay, li antre lakay li nòmal. Li manje, li bwè, li vwayaje, pitit li al lekòl, pitit li fè tout bagay, li menm pwoblèm w ap pale a, li menm li pa genyen l. Kidonk, sa w ap pale a, se ou reyalite pa w li ye, se ou k ap viv li, li menm li pa konn bagay konsa. Kounye a, lè w pral di l, peyi a nan ensekirite. Li pral di w e pa vre, paske chak jou li menm li soti l al travay, li antre, pitit li antre nòmal, li pa plenyen, li pa gen anyen ditou. Ou konprann? Espri patriyòt la, nou menm yo pa fòme nou pou sa. Se dènye tan m wè, anpil, anpil Ayisyen, yo gen hèn kont peyi sa. Espri dapatenans lan, donk sa kouri kite. E lòm ayisyen, mwen, m pa janm sispann di sa, yo bezwen refòmate sa pou yo aprann nou kisa k lòm ayisyen. Donk, kisa vrèman vre nou bezwen pou nou kapab vrèman konnen kiyès nou ye, paske nou pèdi esans sa yo. Nou pèdi mounite nou, kisa nou ye reyèlman. Ou konprann? E menm yon jèn ki pati oubyen yon moun ki pati kounya la, si l fè yon timoun, mesye, nan moman la, E timoun sa pap menm konn orijin li. Non. Paske moun yo pè rakonte timoun yo kiyès yo ye. E gen anpil, gen anpil moun. E sa kòmanse fèt tou. E jenerasyon ki te genyen byen avan, ann di yon moun ki te vwayaje an 2005, 2006, ki fè yon timoun. Pa egzanp, timoun sa fèt an 2008 ou 2009 yo, pa egzanp. Timoun sa gon bagay li pap konn de peyi an. Paske paran l gen dwa pa janm vle vin avè l an Ayiti. Timoun ki vwayaje 2015 lan tou, se menm bagay lan tou. Sa vle di gon dekoneksyon k ap fèt ant fanmi ki Ayiti avèk moun ki aletranje paske moun sa ki fè pitit lan li menm li gen pou li pa la ankò. Timoun sa tou gen yon bagay li pa konnen de peyi l, gen yon bagay li pa, paske timoun nan li pa grandi an Ayiti. Li se yon timoun ki fèt aletranje, ki gon bagay li toujou ap konnen. Mwen gen yon sè m ki Kanada, li genyen, li fè, li gen 2 timoun ki vwayaje ansanm avè l, ki te sòti an Ayiti. Youn nan kalkil ke m fè, dekoneksyon ki pral gen ant fanmi sa, se timoun sa yo tou lè yo fè pitit. Paske pitit y ap fè a, se kote y ap fè l lan, l ap tou grandi la, paske yo menm, yo kòmanse dezabitye ansanm avèk sistèm nan. Sistèm nou an ki, jan nou ye an Ayiti, yo menm kòmanse, malgre se ladann yo fèt, yo grandi ladann. Imajine yon timoun ki vwayaje a 6 an, 7 an. Li pa vrèman gentan gen twòp ide de peyi a vrèman. Apre 20 an, 30 an ankò, lè moun sa gen pitit pa l, pitit pa l la l ap difisil paske si manman l pa la ankò, Ya, gen de bagay li pap konn. Peyi an l pa byen konn anyen de peyi sa ankò. E jan peyi sa ye la, ann di gon timoun Etazini la ki fèt, ki gentan gen 15 an ap viv lòt bò a, ki poko janm ka vin ann Ayiti paske pwoblèm sa la prèske 10 an. Nou gen pwoblèm sa n ap viv la la. Kounye a la, èske ou panse nan entèval sa, gen de moun ki pa janm antre? E gen de moun menm ki kite peyi a depi plis pase 20 an, yo pa janm vin nan peyi a, e yo fè, yo gentan gen timoun dèyè a. Timoun sa yo ki pa janm vin nan peyi a, e pwobableman gen ladan yo tou ki p ap viv nan kominote kote ki gen Ayisyen. Kounye a, yon timoun konsa, se yon timoun ki dekonekte totalman, totalman de peyi a. Li nan gwo pwoblèm toujou ansanm ak yon pitit li ki pa deside pale kreyòl. Chak jou li di l fòk li pale kreyòl, li kòmsi se yon pwoblèm. Li di l bagay la, l al konprann sa l di l an kreyòl la, li pa pale li an anglè, li reponn li. Li menm li di li pa deside pale. Se timoun nan. Ya, men se, se. Epi ou montre ke, ou menm si w pa montre timoun nan rasin ou, ou pa fè. Non, men vwala. Se paske ou pa mennen l nan. Si l te konn vini, omwen chak vakans, li vin fè yon mwa, li vin fè yon 2 semèn. Chak vakans konsa, konsa li vini, l ap fini pa pale kanmenm, paske lè l vini se fò l pale avè l. Mwen, m viv sa pa rapò avèk. E jodi an la, moun pa ka antre nan peyi an. Non. Men vwala. Mwen, m viv sa pa rapò avèk Pastè Marc Honora te gen timoun li yo. Yo te konn fè plis tan Ayiti ke lòt bò. Lè w ale se moman vakans, yo pale de lang kareman, ki se kreyòl avèk anglè a. E kòman w ta vle yon timoun k ap pede frekante moun parèy li, ayisyen parèy li, pou l pa pale lang li? E fòk li eksprime l avèk yo. Paske ayisyen kreyòl yo pale yo menm. Egzakteman, monchè. Lè timoun nan vin la, ann di l al lòt bò l fè 6 mwa. Li pale anglè. Li difisil pou l jwenn moun ki pale kreyòl menm jan avè l. Men imedyatman l tounen la, li konnen fò l pale kreyòl. Fò l pale kreyòl paske se moun sa yo l ap jwenn la. Se kreyòl yo pale. Nan kominote li a depi li Non men kounye a si l bezwen eksprime l avèk zanmi ki la yo, li p ap ka pale anglè avèk yo. Fò l pale lang nan. Ou konprann? Timoun sa yo, brother, tout pale kreyòl nòmalman, jan yo dwe pale tankou ou menm. Fò n dakò nou gen yon dyaspora k ap dekonekte avèk peyi an. Timoun ki gen 10 an k ap viv lòt bò kounye a apre 20 an ankò, timoun sa yo l ap difisil. Si sa pa rezoud pou yo toujou vin nan peyi an, pou paran yo toujou mennen yo vin nan peyi an, l ap difisil pou. Sa tou ka vin jwe yon gwo wòl nan ekonomi peyi an. A wi? Wi. Paske lè nou konnen ke se dyaspora ki kenbe ekonomi an la a prèske, bon, te gen yon chif ki pale de 35 pousan. Li pi fò, se moun ki t ap viv Ayiti, wi. Li plis ke sa. Paske lè w gade pou w wè, lè yon timoun pa egzanp, te pitit, pa egzanp, yon timoun ki te pitit Benson, ki ale lòt bò. Benson ki te gentan gen fanmi li isit. Ki toujou ap jere. Bagay sa yo. Timoun nan pa konn sa. Ou pa ka kondane l non. Pa konn fanmi sa yo. Kounye a lè Benson pa egzanp ta vin mouri dèyè a. Ban m di w pawòl tou. Timoun sa yo ou panse y ap janm fè yon. Ban m di w pa cho. Bon, yo pa menm konn moun yo menm. Menm si w ta moutre timoun nan moun yo nèt. Li p ap gen, li p ap gen lanmou. Li p ap gen menm lanmou, li p ap janm konnen pou l di kèt. Bagay yo difisil gen grangou la. Non, ou menm ki ta viv Ayiti avèk moun ki fèt lòt bò a e de bagay diferan. Pase mizè sa l egzakteman, vwala. Li pa konsyan. Ou konn moun lòt bò la te voye yon 50 dola pou ou. Li di a m gentan konnen peyi a difisil, pa gen travay. Men li menm li pa konn bagay aprè pa gen travay. Nòmal, paske nou leve nan kondisyon. Li leve nan kondisyon nòmal. Epi nou gen Jules Peterson ki fè kòmantè, li di nan yon jenk kote, nan yon jenk tout moun, tout animal jis ap goumen pou yo rete vivan, ou pa ka mande yon lyon pou l sispann manke lòt bèt, alò manje lòt bèt pandan ke se sa lavi yo. Se sa k lavi yo. E nan jeng lan pou bay. Egzakteman. Ka sa a, se sitiyasyon Ayiti malerezman. E kote, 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 kote. Men yon jou si n ap la paske nou jèn paske e m ap la, n ap gen pou n wè yon Ayiti ki bati sou teyokrasi epi n ap ka fè diferans lan ak sistèm n ap viv la ki soti nan loksidan espere tout bagay nou konn wè swa nan fim oubyen nan jen. Bon, li poko kòmanse, li poko kòmanse, malerezman. Devlopman la gen la piti piti. Bon, e se sa n ap di an la, e jèn yo, oubyen chanjman peyi sa li pa pou demen. Menm jan m gen administratè m ki toujou, misye kwè nan chanjman sa, misye kwè chanjman sa l ap fèt. Mwen kwè peyi an pa prèt konsa. Menm toujou di misye, men kounye a la, moman m ap viv la, m poko wè l. Ann bay vag sou sa. Pou gen chanjman omwen fòk gon kote nou kòmanse avè l. Nou kòmanse, vwala. Jodi an la, nou di ok, n ap gen pou nou chanje estidyo sa. E men kisa n ap fè, men kisa n ap fè, epi apre yon kantite de tan, men kijan estidyo radyo an vin ye. Menm jan estidyo radyo Klav, ou wè l konsa jodi an la, lè radyo an te fèk kòmanse, li pa t konsa. Ou ka pran yon foto ki, si m pran yon foto lè m te fè nan estidyo avan avèk kounye a, ou wè de bagay diferan. Se paske nou gon pwojè ke petèt pdg an, li te genyen, epi l di kèt, m anvi estidyo sa chanje wi, enben apre kantite tan sa, men ki estidyo nou vin gen jounen jodi an la. Men kounye a la, avèk gouvènman gen la, pa gen okenn kote pou di kèt, men sa m wè gouvènman an vle kòmanse apre yon kantite de tan, men ki chanjman ki vle fèt nan peyi sa. Menm stil dirijan nou gen yo la, se menm moun yo ankò k ap ba yo, se kòmsi nan yon sèk w ap viv. Ou sòti nan pwen sa, ou tounen nan menm pwen sa ankò. Se menm moun yo k ap repete, se menm tip de moun yo chak jou w ap jwenn ki k ap fè pandan k ap vini la san pwojè, san anyen. Yo sèlman vin fè kantite tan pa yo a, yo benefisye sa y ap benefisye epi yo ale. Nou rejwenn yon lòt kantite moun ankò. Se menm bagay la. Si n pa ka fè yon gwo batay, nou pa fè yon soulèvman jeneral pou n goumen kont sa k ap fèt lan la, n ap toujou pale de chanjman, m ap mouri, m p ap wè l. Bonjou Honorat Pitit mwen ap gen pou yo pase la tou, yo gen dwa pa janm wè chanjman, si nou menm depi jodi a n pa kòmanse. Mwen m t ap pale avèk yon zanmi ke m toujou fè kèk ti deba avè l, men se yon moun ki aje. Epi, m t ap di l, pwoblèm mwen nou gen la a, li pa yon pwoblèm ki la pou demen maten. Ditou. Li di m, li di m, non, e pwoblèm sa k gen la a, se yon pwoblèm ki ka rezoud nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa. Men ki pwoblèm? M di misye, ou fou, man. Ki pwoblèm? Se pwoblèm peyi sa gen ladan l. Se yon pwoblèm, menm si yo ta pran 10 zan, gen dwa pa ka rezoud tout pwoblèm peyi sa. Paske ensekirite a se pa grenn pwoblèm. Ki malad nan tout kò l. Depi nan pi ba nivo a rive nan pi wo nivo a. Depi nan chèf seksyon kominal la rive nan prezidan peyi a, peyi sa se yon peyi ki malad nan tout entegralite l. Kounye a, lè w pral vle pou rezoud konjonkti peyi sa nan 2 mwa, nan 3 mwa. Se kòmsi se yon ti bagay, se kòmsi se yon konfli ki gen nan yon zòn. Misye ta touye nou tout. Wi. Lè zon bonm nan se pa yon konfli ki gen nan yon vil. Si se yon konfli ki gen nan yon vil, ant 2 kan politik pa egzanp. Bon, menm sa, li gen dwa pran di tan pou l rezoud. Non, se pa bagay ki pral rezoud konsa, monchè. Ki dire pou yon peyi ki gen 10 depatman ladan l, ki gen prèske 11 a 12 milyon abitan k ap viv ladan l. E se yon peyi ki malad nan tout entegralite l. Leta a pa la, e pa egziste ditou. Pa gen okenn enstans ki kanpe. K ap fonksyone byen. K ap fonksyone. Se, m ka di se 2 enstans ki, bon, èske se 2 enstans? M ka di se yon sèl enstans ki kanpe la, se lapolis kòm enstitisyon ki kanpe. Apre sa, tout lòt enstitisyon. Mwen, m toujou di sa, malgre tou, lapolis se sèl grenn enstitisyon petèt nou ret nan peyi a. Lapolis. Apre sa, rès yo, se. Yo ap regle anyen se. Ou konprann? Se yon dezilizyon total. Kounye a la, yon moun pa ka vin vann mwen ke peyi sa, li pral gen yon amelyorasyon, men li pral konstwi nan 3 mwa, nan 4 mwa, nan 5 mwa, nan 6 mwa, nan 1 an, nan 2 zan. Non. Peyi sa. Ou ka vin la, ou goumen kont gang yo la nan yon kantite de tan, ou rezoud pwoblèm sekirite a. An atandan, apre sa lòt pwoblèm yo. Ou ka toujou touye tout ti mesye k la wi. Menm jan nou konn abitye fè yo. Paske nèg sa yo k la wi, se pa premye yo. Nou te konn genyen avan deja. E sa k te konn gen avan yo, yo pa t nan nivo sa. Enben, kisa nou te fè lè nou te fin elimine yo a, pou nou pa t gen sa n gen la jodi a? Men nou te still kontinye sou menm lanse a. Menm sa k te gen avan. On nèg bezwen chèf la, li parèt nan lokalite sa, li lage 10 zam la, epi li lage on 50 000 dola ameriken, epi. Tout bagay. Kounye a nèg sa yo menm, lè yo fin boule 50 000 dola sa, sa k nan men yo a. E prèske chak vil li konsa. Depi gen eleksyon fòk gon batay. E nèg a pa manje, menm di nèg a pa manje, nèg a pa jwenn yon travay, pou ta di nèg a pral fè kòb. E nèg a gon materyèl nan men l. E fòk li manje. Kounye a kisa w mande nèg a pou l pa fè? Fòk li pran swen fanmi l. Fò nèg a fonksyone. Kounye a nan fonksyone a, kounye a se mwen avè w ki peye konsekans lan. Tout sa kiyès ki lakoz? Mesye politik ki gen foli chèf. Nèg a pa bezwen konnen apre sa ki dega sa pral fè. Premyèman, depi w pèmèt sa konnen ou p ap ka pran zam nan nan men nèg la ankò. Non, kòman w fè bay nèg la yon zam pou pran nan men l nan? Konsa, konsa nèg la pa nan nèg rete konsa epi lè nèg di w men li, men sa w te ban mwen an. Menm jan w te ba li l la pou l ba w l konsa. Lakay nou sa fè. Ou konprann? Isit, depi nèg la gen aspirasyon, depi nèg la gen aspirasyon politik, li fè l konsa. Men depi menm kote ou gen ide sa nan tèt ou a, ou pa ta dwe menm, depi wè ou pral pran yon pòs elektif, se ide sa k nan tèt ou, ou pa ta dwe menm ale nan biwo CPT a oubyen nan KEP a pou al enskri. Klè monchè. Wè gen gwoup de jèn nou pèdi isi. Se konsa. Nèg isi fè Gran Goav anpil mal. Mwen menm, gon bagay, menm jan m t ap diskite sa avèk kèlke zanmi tou dènyèman la. Mwen menm mwen di de 2012, 2012, 2013, tou timoun a jodi an, gon pakou Gran Goav m ka esplike. Si m vin fè yon emisyon pou m ap esplike l la, m ka pran tout jounen an nèt m ap di pou sa m viv isi. Pou sa nèg isi fè jèn. Nou gen anpil jèn nou pèdi jounen jodi an la. Se akoz se pa rapò wi bagay politik. Se kesyon politik ki fè n pèdi jèn sa yo. Se de moun ou wè kò o debi men kijan yo te ye epi apre vin gon chanjman ki pral fèt epi ou wè kisa l ye. Menm jan nan batay ki te genyen sou Jovenel, ou wè nan radyo, nan radyo Karayib yo te vin kòmsi bay, vle bay yon zòn nan Gran Gwav kòm yon kote moun difisil pou yo pase. Wè. Gran Gwav te repite. Se menm jan tou. Pou bagay sa yo. Kesyon depi. Alepòk m t ap viv Leogane. Lè batay majistra isi, pou sa nèg isi fè Gran Gwav. Alepòk m t ap viv Leogane, lè m di moun yo men ki kote manman m soti. Yo di, a kote sa, a bon moun ki sot la. Vakabon ki sot la, nèg k ap boule machin, boule kawotchou, etsetera. Gran Gwav te gen repitasyon sa. Men sè dènye tan, mwen wè. Non, bagay yo k ap chanje. Plizoumwen modere nan sans sa kounye a, w ap wè. Gran Gwav gen kèk tan la pa gen jan de bagay sa yo ki pase. E m felisite moun yo, popilasyon an nan sans sa. Ya ki vrèman. Paske boule on byen on moun genyen san moun nan pa an afè avè w, paske revandikasyon w ap fè a, li pa konsène moun ou boule byen l lan. Ann di Silvio gon machin li redi achte la, epi pandan Silvio ap pase nan sentral la, epi ou parèt a gazolin ou, a alimèt ou, met dife nan machin nan. San Silvio pa gen anyen avè w, pa gen anyen a revwa a revandikasyon w ap fè a. E sa nou pede fè l nan peyi an, gaspiye byen moun. E konbyen machin ki boule nan peyi sa? Pou ki rezilta? Men nou boule anpil machin deja. Kisa sa pote kòm chanjman? Kisa sa pote kòm rezilta? Premyèman, si w ap fè yon vyolans sou yon bagay, men omwen, fò w ta ka di, ok, m ap fè sa pou m jwenn sa. Non, men kounye a, youn nan pi pwoblèm ki genyen tou, youn nan pi pwoblèm ki genyen tou, moun sa w gaspiye byen lan, se yon moun ki nan menm pwoblèm ansanm avè w. Se yon moun ki ap revandike pou menm bagay ansanm avè w. Moun sa ou gaspiye l. Ou konprann? Se pa machin leta w boule. Se menm ti klas mwayèn nan ankò w ap pini. Menm moun ki pa ka manje menm jan avè w la. Menm moun k ap soufri menm jan avè w la. Menm moun ou ka bay akolad, ou ka bay lamen chak jou a. Men, lè w wè yon machin leta ap pase. Bon, ban m yon machin leta. Ann di ou wè anbilans lopital la ap pase. Mezanmi. Epi ou boule l. Ou boule l, wè. Men mezanmi, se anbilans lan ki pou bay vil la sekirite. E ki pou bay vil la èd. Èd, nòmal. Si yon moun gen yon pwoblèm, pou yo gentan kouri avè l Non men ou menm tou ka vin gen gwo difikilte la ou pa ka jwenn anbilans. Ou pa kapab koz anbilans lan boule. Ou konprann? Kounye a si w pa gon moun ki gon machin ki pou gentan kouri lopital avè w, ou ka gentan mouri akoz de sa. W ap mouri. Ou konprann? W ap mouri. Anpil dè fwa nou fè vyolans yo, nou fè vyolans yo, nou pa kalkile risk yo. Konsekans yo. Nou sèlman panse avèk fè ak la. Men sa k pral vin dèyè l la, nou pa panse a sa. Men m panse jounen jodi a, fòk nou aprann. Fòk nou aprann soufri. Si son pen a yon sik ou ka pran jodi a, pran l. Pa kite yon nèg vin mete w devan, ap di w al fè sa, al fè sa, al fè sa. Pandan nèg la li menm, li gen pitit, li gen ti frè, li gen ti kouzen. Li pap janm di yo pran lari a pou al fè si, pou al fè sa pou li. Paske l konnen y ap tounen nan figi l. Nòmal, ou menm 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 menm, ou aksepte vre pou yon nèg ap itilize w nan sans sa a, pou mete w devan pou al fè, pou al fè si, pou al fè sa. Lè gen kòd la, se ou k ap pran l. Si lapolis ap tire bal la, se sou ou l ap tire l. Epi nèg la li menm, li chita lakay li, li kwaze de ponyèt li, l ap gade, l ap gade w k ap pase nan nouvèl. L ap gade w k ap pase nan lo lapolis, yo mare kòm moun k ap twouble lapè piblik. Men, lè nèg la vini avèk sa, si chak nèg yo te fè yon pwopozisyon konsa, Nèg ki te vin devan l lan. M pa pral di pou l te elimine l non. Men omwen pou l te mete l nan yon pozisyon ki sipoze ye. M panse kote nou ye jounen jodi a nou pa t ap la tou. Se vre, nèg k ap fè pwopozisyon yo, yo fè l a de moun yo konnen ki pa ka refize tou. Paske gen de pozisyon nèg la vin twouve l, paske anpil nan nèg yo ap di w fò yo manje, fò yo si, fò yo sa, fò yo sesi, fò yo sela, e peyi a pa pral ba yo travay, epi kidonk nèg la vin wè l pa gen lechwa, li bagay. Paske se pa tout nèg ki dakò Gon gwoup de jèn yo dwe konsyan de sa, ke isit Gran Gwav, gen anpil nèg ki di yo te konn ap batay pou Gran Gwav, nou pa wè ki rezilta batay lan bay. De 2004, batay 2004, batay 2010, batay 2012, 2013, batay sou, dènye batay ki fèt sou Jovenel, Gran Gwav pa benefisye anyen ditou. E jodi an la, si n ap fè yon batay, nou dwe fè yon batay kote ke nou konnen n ap goumen pou yon bagay ke gen yon rezilta n ap jwenn. Nou fè tout sa yo nèt, se anpil jèn gason n ap pèdi nan vil la. Sa di depi nou pa swete vil nan li vin retounen nan sa. Depi nèg yo fè yon batay, pa egzanp, si enterè pèsonèl yo satisfè, nèg la di w li t ap batay pou vil. Li t ap batay pou vil. Men si w ap batay pou vil, mezanmi, fòk gon bagay ki rete pou vil la. Ann gade, gade yon plas nou gen anba a. Ki plas w ap pale la? Plas Siseron. Plas Siseron cheri. Pa gen anyen serye non. Ou konprann? Se yon gade, gade se yon sitwayen ki dènyeman la ki gen yon biznis bò plas lan ki pentire plas lan. M pa konn si nou konprann. Ann gade tèren foutbòl nou genyen anba Pak Ferris pa gen anyen fen. Se yon bagay total kapital. Gade devan legliz Sen Franswa Dasiz. Monchè bagay sa. Wout sa ankò. Wout sa, lè lapli tonbe, se yon bagay terib. Depi w fin kite Loreya a, w ap desann. Non, monchè, pa gen wout ankò. Rès anba a, rive bò plas. Mwen se lekòl la dwe. Se yon kote kraze, kraze nèt. Lekòl la dwe mande tou, paske se devan lekòl ISFAG lan li ye. Devan lekòl la, devan legliz la. Sa w vle lekòl la mande, Benson? Non, men lekòl la tou fòk li ka mande sa tou. Si lekòl sa ap ouvri avan ministè. Yes sir! ISFAG ap ouvè avan dat ministè a bay la. Li toujou fè l konsa chak ane. Sa son dezòd wi mesye. Chak ane l fè l konsa. Ou panse sa? Son dezòd. Non men son dezòd li ye. Leta pa ka di men tèl lè lekòl ap ouvè, leta gen pwogram li pou menm ou chwazi. Mwen m toujou di, kòm mwen menm nan sistèm edikasyon an tou Benson, mwen m ladann, mwen m pa janm konprann, m toujou di tèt mwen, m pa janm konprann lè yon lekòl ou di w li ouvri yon mwa avan. Kòmsi la, ou pral wè plis bagay ke. Ou pral pi byen nan pwogram. Epi ou konn sa k lèd la? Yo ouvri avan, yo fini pita. Wi. Wi. Yo fini pita. Non men istwa k ap ouvè Tout tan l pa 4, 5 jiyè. Petèt PDG a ka di nou plis. Li p ap kanpe. Tout jiyè gen egzamen. Wi. Ah men, Men kounye a, ban m di nou Pou te kòmanse bonè, pou te ka, pou te ka fini bonè. Ofisyèl. Romy, agwonòm Romy fon pòs sou sa. Kounye a, èske, an palan de prensip, ki prensip yon lekòl ka bay yon timoun pou l di timoun nan ou pa fè tèl bagay, pa fè tèl. Pandansetan ou menm w ap derespekte prensip leta a. Wi. Men se sa m ap di w, kounye a, timoun nou yo, yo tèlman fòme yo nan fason ki, yon fason ki mal. Kounye a, lè, kounye a ou menm, antanke yon enstitisyon moral, Ou di w ap, w ap vyole, w ap vyole prensip leta. Leta. Kounye a, kisa w mande timoun nan pou l fè la li menm? Vyole l tou. Epi mwen menm mwen di sa tou. E fòk ministè a oubyen minis edikasyon fò l pale sou dosye sa. Kòmsi lekòl ki chwazi ouvri pòt li avan menm dat ke leta bay lan. Pandan l konnen paran yo nan ki pwoblèm yo ye pou yo gentan jwenn mwayen. E menm lekòl sa ankò pral fòse moun yo pou yo gentan bay kòb antre an. Gon lekòl ankò isit ki gon mès yo pa respekte dat istorik peyi an. Non men sa, sa son dezòd sa ye. Sa son dezòd. Konsa anpil. Ou rive nan tèl dat leta menm mete l kòm jou konje. Epi li menm li fè lekòl. Li fè lekòl li. Plizyè lekòl isi. Anpil lekòl isi fè sa. Ann di pou yon nèg pa respekte 17 oktòb. Malfektè. Son bagay, son Ke leta menm rekonèt. Pou nèg ou pa rekonèt 18 novanm, 18 me, premye me. Pou m site dat sa yo sèlman. Mwen m di w. Kòm de dat ki espesyal depi lè nou leve nou jwenn dat sa yo pa janm pa gen Mwen m di l, mwen m di l, e bon grenn rezon nèg yo nèg yo kòmanse. Paske yo pap sanksyone yo. Si ministè tap sanksyone yo pa rapò avèk sa yo tap fè yo. Si yo te konnen gen de konsekans ki tap tonbe sou yo, yo pa tap fè l. Yo pa tap fè l. Pou nou jounen jodi a kòm ou di wap ouvè lekòl ou avan dat ministè an bay la. Ministè a di tout lekòl ap ouvè premye, pa premye oktòb, men 2 oktòb. Premye oktòb. Premye oktòb, men nou konnen. Depi septanm ou ouvè lekòl. Men nou konnen Gran Gwav li menm. E yap fè timoun nan peye mwa a. Ebyen se pou sa menm. Se sa pwoblèm nan, ou konnen paran pap gen, paran poko janm prè, paran pa janm prè non pou lekòl. Menm si lekòl ta Mesye, poukisa nou panse yap ouvè, yap ouvè l nan lè sa? Se grenn rezon an se sa. Mwa yap ouvè ka gen mwa sa. Fò peye mwa septanm, pa bliye nèg la ouvè gen bras. Pa bliye nèg la sot fè 2 mwa la l pap travay, sa vle di pa gen moun kap touche, donk septanm nan, donk fòk li bay. Men kounya, èske paran yo prè vrèman? Paran ayisyen, mwen m poko janm wè yon ane lekòl paran ayisyen pap plenyen. Yo pa janm prè. Paran ayisyen poko janm prè. Menm, bon moun nan nou menm si lekòl la ta koumanse an janvye, li pa prè. Imajine w. E se de sakrifis moun nan ap fè pou li petèt voye timoun nan al lekòl. Gen timoun la ki poko gen inifòm. Kote, mwen menm m te gentan konnen pandan ane lekòl mwen pral, mwen fè omwen on mwa Avèk yon sèl inifòm nan. Lòt inifòm yo poko janm ka prè, pandan w ap fè 3, 4 inifòm pou tout ane an. Pou lòt grenn sa yo poko janm ka prè. Ou oblije non prese, lekòl la ap ouvè rapid la, banm. Ann pran yon chemiz, yon pantalon la. Ou ale. Ou ka fè premye semèn nan tou, ou pa gen tout liv yo. Ou fè premye semèn nan, avèk yon de grenn kaye. Bon, mwen fè yon ane m mache. Se pwoblèm sa yo ke nou genyen, men jounen jodi an la, lè w pral fè yon paran peye mwa septanm pandan leta di lekòl li ap ouvè, e pa leta di, lekòl, leta di lekòl an Ayiti ap ouvè premye oktòb, epi ou menm ou ouvè kò la. W al defann sa lekòl la, yo pral di w, mesye, w ap vyole prensip pandan se tan gon timoun, timoun sa pral fè dezòd ou pral voye l tounen. Ou pral di timoun nan pou l respekte prensip lekòl ou a pandan ou menm prensip leta a w ap vyole l. La, on timoun ou t al pale sa nan direksyon lekòl la, ou prèske. Non, pa pale ba yo, pa pale ba yo, pa pale ba yo. M pa swiv, m te ka pale nèt ale la. Nou fò nou retounen sou sa ankò, wi. Non, m panse se yon sijè ki. Fò minis la di yon bagay. Bon, gon bagay ankò avan n ale. Mwen menm gon bagay m te konnen. Èske n konnen gon lekòl lavil la? M te fè yon pòs sou sa, malerezman m te. E gon lekòl, mesye. Gon lekòl mesye ki manke pa bay elèv li fich wi. Poukisa pou kòb gradyasyon? Sa sa son lòt deriv ankò. Mesye se e enspektè pou zòn nan ki rele majistra a ki rele bagay pou di pou fini a bagay dezòd sa paske. E selon sa m t aprann, menm gradyasyon lekòl la pa t fèt. Se elèv yo ki genlè te anchaje pou yo te fè gradyasyon. Bon menm si w ta fè gradyasyon. Non men men ministè a entèdi jan de bagay sa tou. Menm si w ta fè gradyasyon. E fò minis bon lòt bagay ankò. Ou fè elèv la, ok, elèv la fin akite avèk ekonoma a. Ane eskolè la, jan l te sipoze peye la, li fini. Epi kounye a la ou mande l yon kòb pou l peye pou gradyasyon. Men ki rapò sa gen ak fich timoun nan? Timoun nan peye w ane lekòl la. Kòb gradyasyon w ap pale a la sa y a fè fò w. Mwen m ap sonje te gen yon blag konsa ki te manke rive m nan lekòl nan ane m t ap fè nevyèm. Nou salye Doktè Ous. Te gen kantin nan lekòl la, nan lekòl kote m te ye a. Epi men m te dwe nan kantin nan. Epi direktè a di m li p ap ban m rezilta a paske m dwe lajan kantin. Bon sa bèl. Li di la, yon blag w ap bay oubyen bagay serye w ap pale la? Ki rapò rezilta m nan genyen Kantin a kantin. A kantin lekòl la? Yon kòb kantin, yon kòb kantin. Ou nan pale m de kantin a rezilta. Ban m rezilta m nan ye. Antouka. Se prèske yon bagay ki similè avèk bagay konsa. Sa ankò se yon pwoblèm ankò ki genyen nan kesyon lekòl. Nèg yo jis pran lekòl, y ap fè biznis yo. E yon timoun pa ka kite twazyèm ane kin pou di m ap fè gradyasyon pou li. Pandan l pral nan premye ane fondamantal. Gradyasyon, pran anpil lajan. Bon, menm ministè a pa, menm ministè a pa fè sa yo rele. Kounye a pou ou rete ou di timoun ou pa p ba l fich, poutèt li pa peye kòb gradyasyon ke lekòl lan t ap gen pou l fè. Ou te riske fè timoun sa pa konpoze pandan ane a. Pou mwen menm paran sa m pa rive lwen avè w. Gen timoun se jis nan lendi maten yo jwenn fich pou y al konpoze. Ah m pa ba w manti, lekòl sa m pa konn kòman direksyon lekòl sa t ap ka kenbe m. Sa e klè monchè, m pa ka gen pitit mwen ki peye, m peye ane lekòl w ap vin pale m de gradyasyon. Timoun nan pa peye bagay w ap di m gradyasyon. Bagay sa m pa konnen l non menm. M pa wè l nan kanè pèman an, bagay sa. Li pa pyès kote. Ou vin pale m de grad, ki bagay gradyasyon, nan ki sa m gon timoun. Mezanmi. Wi, m gon timoun ki, ou te gon fòmasyon ou t ap fè pou timoun nan gradye. Dayè yo pa fè egzamen sizyèm ane ankò, yo pa fè egzamen nevyèm ane ankò. Yo fè nevyèm ane. Fèt, ah wi. Alò. Egzamen nevyèm ane, yo pa fè sizyèm ane a reto. Reto, vwala, e sa m ta pral di. Donk, w ap mande yon timoun sizyèm pou l gradye. Yo pa fè bak 1 e bak 1 ankò. Antouka, nou di tout moun mèsi. Daprè medya ayisyen AyiboPost, ki site chèchè ameriken Jack Johnson, se depi mwa fevriye pase, premye minis Alix Fils-Aimé, padon, angaje Carlos Trouillot, ki se yon ansyen responsab nan administrasyon Trump lan, Lòbiyis sa ap touche yon salè 35 mil dola ameriken chak mwa ki kouvri tout dire manda gouvènman tranzisyon an. Epi n ap raple moun tou genyen blogè a yo arete. Wi, w ap pale de Young Black. Young Black. Yo arete jèn enfliyansè antreprenè sa a. E 21 dawout la, ki se yè, yo arete misye pou vyolans. E se sa n t ap diskite yè a. Moun n ap pran pou modèl yo konn ki moun n ap pran pou modèl. Vyolans sou fanm, bon, misye menm menm se yon nèg, moun. Se pral pran yon ti tan nan prizon, 2, 3 zan, si yo pa depòte l. Se pral fè yon bon ti tan. Epi depatman Deta anonse yo kanpe sou kesyon bay viza travay avèk truck driver. Sa gen anpil moun ap gen truck driver yo Etazini. Yo kanpe sou bay viza. Se sa, desizyon sa pran swit avèk aksidan ki, wi. Wi, 3 moun mouri. 3 moun ki mouri nan aksidan sila e plizyè lòt moun ki ankò ki te blese. Sa se rezilta e ak sa a. Bon, ki pa yon ak volontè, paske m panse truck driver a pa t ap janm swete sa rive. E sa tou ki vin koz yo vin pran desizyon pou yo mete ice nan tout pòs kote truck driver yo pral peze kamyon yo. Sa ki vle di la, si yon truck driver ou konnen ou pa an règ, ou pa menm bezwen al peze, ou pa menm bezwen al travay paske ice ap tou mete men sou ou. Enben, nou di tout moun mèsi, n ba yo randevou demen si Dye vle nan menm lè a pou yon emisyon Tas Kafe. N ap pran poz la jodi a, n ap tounen demen. N ap tounen demen.